Bonjou, bonjou, bonjou tout fanatik YouTube, Facebook, Instagram. Kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi. Atis pa nou ap pale avèk nou jounen jodi a. Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? Kòman nou ye tout fan mwen yo? Èske nou poze nan non Jezi ki gen tout pouvwa? Nou konnen jodi a se dimanch 31 jiyè, se 31 jiyè 2022. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? Nou di mwa sa a li menm li ale. Nou di mèsi Bondye pou pasyans li, pou kouraj li. Nou di mèsi Bondye. Mezanmi, nou wè pwoblèm ensekirite a ki toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti. Kote nou aprann konnen avan yè, yo kenbe yon bato zam sou Pòdepè, sou Okap, ki t ap antre nan Pòtoprens. Nan Pòtoprens, mezanmi, sa fè tris, sa fè mal. Bato zam sa a, nou pa konn nan ki peyi l soti. Men nou pa bezwen ap fè pleonas pou nou di nan ki peyi l soti. Nou konnen se Ozetazini ki gen peyi a konsa, se Kanada, Lafrans ki gen peyi nou. Konsa, mezanmi, pwoblèm ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Nou aprann konnen bato zam sa a, li menm, Bondye fè lapolis mete men sou mesye sa yo. Nou pa konn kote bato zam sa a, li menm, se korespondan nèg senatè yo, nèg depite yo, nèg minis yo. Yo mete yon premye minis nan peyi Dayiti ki di yo li se Ariel Henry apre asasina prezidan Jovenel Moïse nan nou konnen ki te mouri 7 jiyè 2021 a inè di maten. Gen anpil moun ki t ap kriye pou prezidan Jovenel jwenn jistis. Ebyen kot jistis la? Nou pa wè anyen k ap mache nan peyi Dayiti, nou pa wè anyen k ap mache nan peyi Dayiti. Depi prezidan Jovenel Moïse li menm li fin mouri an se konsa pwoblèm ensekirite a toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti. Kounye a nou pa di se yon pwoblèm ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti pou nou menm nou wè sa pa yon pwoblèm ensekirite paske nou wè se yon pwoblèm boule kay koupe tèt k ap pale nan peyi Dayiti la paske yo fè nou konnen ti mesye gwoup 400 mawozo yo toujou ap bay pwoblèm nan laplèn nan Kwadèboukè kote yo fè nou konnen ti mesye sa yo touye yon polisye yo koupe ponyèt polisye a mete sou vant li sa fè tris anndan yon peyi sa fè mal anndan yon peyi lafwa denyè a pou ap gade lanmò 100 jou ki nan sikilasyon k ap mande papye machin, k ap mande yon seri de bagay, kote bagay sa soti, kote bagay sa yo pwale pou peyi nou. Yon bandi, ki sa yon bandi gen nan men l, ki popilarite yon bandi genyen, sa k fè sa, ti mesye sa yo se pa konsa y ap fè sa. Yo gen gwo moun dèyè yo, yo gen gwo bwa dèyè bannann yo. Pa egzanp, lè w ap pran yon nèg tankou Ti Lapli, w ap pran yon nèg tankou Izo Vilaj de Dye, w ap pran yon nèg tankou Krisla, w ap pran yon nèg tankou Babekyou li menm, Jenèf ki di w se pèp l ap jere, se sosyal l ap fè, yon gwo bandi k ap manje moun, yon bandi tankou Babekyou k ap tiye moun, pou l di w se sosyal l ap fè, li menm li pa nan kidnapin, li pa nan yon seri de bagay. E se pandan nèg la li menm l ap fè yon seri de zak malonèt, kidnape pitit Bondye, touye yo, mande konbyen milyon de dola ameriken, nèg la di w li menm, l ap fè sosyal, li pa janm nan kidnapin, li pa janm nan yon seri de zak malonèt. Èske nou wè kote peyi sa a prale? Sa vle di nèg sa yo, yo gen gwo bwa dèyè bannann yo. Lafwa, èske nou janm tande Babekyou janm pale jan l t ap pale a? Sa vle di depi li ta di l ap pran lari, Ariel Henry menm kòm yon ti sousou, kòm yon ti vòlè, kòm yon ti visye ki di w k ap dirije peyi Dayiti, se konbyen milyon de dola l ap lage nan men bandi pou bandi pa pale, sa sa vle di? E se pandan ti pèp malere a li menm l ap soufri nan mizè, nan grangou, y ap manje nan fatra, pa gon moun ki ka kanpe pou di non sa pa ka fèt. Mezanmi kounye a nou wè peyi Dayiti vin santi nan men nou, peyi Dayiti vin sal nan men nou, paske se bandi k ap dirije yon peyi, bandi yo fè sa yo vle anndan yon peyi, yo fè sa yo vle, yo kidnape moun, yo dirije moun jan yo vle. Yo fè resèt nan mache jan yo vle, en, yo fè resèt jan yo vle, bagay yon majistra ta sipoze fè, se yo menm kounye a tankou nèg Lanmò 100 jou, tankou yon nèg tankou chen mechan, yo di w ki toujou ap fè resèt nan mache taba. Tout ap gouvène yon kote, sa vle di yo menm yo gen katye pa yo, lè yo vle fè dezòd, yo fè dezòd. Nou menm mezanmi, kote peyi sa prale? Kilè n ap jwenn yon solisyon? Hein, Ameriken ap lage zam nan men bandi, e sepandan yo fè w konnen Ayiti gen anbago zam, e sepandan gwo zam sa yo k ap soti a, gwo zam sa yo k ap vini an, kote yo soti? Se Ozetazini Damerik k ap lage dezòd anndan peyi Dayiti, sa vle di pou pèp ayisyen an pa janm ini yo, depi gen lagè, pa gen lapè, pèp ayisyen ap toujou viv chen manje chen, depi yo pa ka ini yo, pèp ayisyen ap toujou vin travay, vin pran imilyasyon anba bouch dominiken, vin pran imilyasyon Chili, al pran imilyasyon Brezil. Ebyen se konsa nou wè ameriken li menm se konsa l ap teni dezòd pou pa gen okenn peyi nan Amerik la ki ka devlope. Pa gen okenn peyi an Amerik la, apa se ameriken toujou ap bare peyi sa yo pou devlopman yo. Daprè enfòmasyon n ap fè, n ap aprann konnen, n ap konnen la, se gwo koze, se gwo koze k ap pase nan peyi Ikrèn avèk Larisi. Daprè enfòmasyon nou genyen nan bon jan ti mamit, ta sanble bagay yo dejenere nèt pou peyi Ikrèn. Sa k fè sa? Tout se ameriken ki met Ikrèn devan, ki pouse Ikrèn, ki di w li avè Ikrèn, ebyen se ameriken k ap fè tout pèp Ikrèn ap sibi konsekans sa a, popilasyon Ikrèn nan ap sibi anba prezidan Vladimir Putin li menm. Nou konnen ki pa manyen frèt. Akòz de Ozetazini, anpil nan peyi Ewop yo ap soufri anbago gaz, tankou Lalmay, tankou Lafrans, anpil lòt peyi yo ap soufri akòz de Ozetazini, paske yo pa konn si yo granmoun, paske Ozetazini pale lè yo vle, yo fè sa yo vle, yo menm yo mete tèt yo anba Ozetazini. Viv Lachin, viv Lawousi, viv Kore di Nò. Viv Lachin, viv Lawousi, viv Kore di Nò, m ap toujou ka di sa, paske peyi sa yo, yo pa rete a moun, yo di yo pa rete a moun, yo p ap manje rès moun. Ebyen se konsa. Nou wè kòman ti peyi Ikrèn ap kraze jounen jodi a. Nou wè kòman pèp Ikrèn nan ap soufri. Ap soufri. Ebyen se Ozetazini ki mete pèp Ikrèn nan nan soufrans sa. Ebyen mezanmi se atis pa nou ki te pase, ki te yon bon ti bonjou pou nou jodi dimanch la. Nou konnen ki se 30 e 31 jiyè 2022 a, nou di mwa sa ale mezanmi. Nou di mèsi Bondye paske nou leve an byen, nou di mèsi Bondye. Ebyen se la m ap kite nou, m prale, m ap mande nou pou nou pataje videyo sa yo, kite yon like, kite yon kòmantè, ke Bondye beni nou, baw m ale.